Mesdames, mademoiselles et messieurs, mwen salye nou. Jodi a mwen vini avèk yon ide ekstraòdinè kote ke nou kapab itilize kouvèti wipes la pou nou mete sou yon chiko e pou nou kapab manje byen fasil. Nou wè kouvèti ki sou tèt wipes la? Nou pran nou dekole l, li dekole fasilman e ou kole l sou Cheetos la, li kapab kole fèm e rapidman. Lè w fini, ou pran yon sizo oubyen yon kouto, ou retire ti plastik ki anba l la. E lè w fin retire l, kounye a li easy pou ou wè chiko a. Kounye a ou kapab manje li fasil. E timoun yo kapab enjoy li konsa. Timoun yo kapab ouvè l pou kò yo, yo pran de twa grenn chiko, yo manje, yo jwe, yo fèmen l, e apre sa yo tounen, e ou kapab sere rès la pou yon lòt jou. Lè konsa, chiko a p ap di. So, se yon bèl eksperyans ke m te fè e ke mwen te vle pataje l avè nou, zanmi m yo ki sou liy nan. So, si nou renmen sa, nou kapab like paj la e nou kapab kite kòmantè nou e m ap apresye.